Kòman nou ye, kòman nou ye? Enfòmasyon ki fèk tonbe, sè, frè m, konpatriyòt mwen yo ki nan peyi Chili, minis sante an fèk konfime gen 6 komin ki genyen karantèn jeneral. Karantèn jeneral lan, sètadi gen entèdiksyon, sètadi sèvis yo diminye, sètadi ou pa dwe sòti, w ap rete lakay ou. Pa rapò avèk ka ki genyen nan komin sa yo, donk yo mete karantèn jeneral. Ou menm, kilè karantèn sa ap kòmanse? L ap kòmanse depi madi 5 me 2020 apati de 10 è diswa. Si w gen yon bagay pou fè, gentan fè l. Si w gen pou achte, gentan achte, mete la. Avan dòmi nan je w, sètadi ranje kabann ou. Kidonk, li enpòtan pou fè pridans, pou respekte prensip sa yo, pou respekte karantèn nan. Sitou ou pa lakay ou, sitou ou dwe entegre w nan sistèm nan. Pou ki rezon, si tout fwa ou gen ijans pou sòti, ebyen ou brale sou sit sa ki rele www.comisariavirtual.cl, www.comisariavirtual.cl. Epi ladan, pa rapò avèk Clave Única ke ou genyen, w ap kapab mande yon pèmisyon. Permiso. Permiso sa a, li rele salvoconducto, sètadi ou genyen otorizasyon pou w al regle yon tip de tramite. Li enpòtan pou nou tande karantèn sa a e pou ki rezon yo fè l, pou nou tande mesaj lan tou, pou n pa mete kominote an nan pwoblèm. Ansanm de komin sa yo se komin Cerrillos, Quilicura, Recoleta, Santiago, Antofagasta e n gen yon lòt komin ki se Meyyones. Sètadi li enpòtan anpil pou n respekte karantèn sa mezanmi konpatriyòt mwen yo. Youn di lòt, respekte karantèn nan, respekte prensip se respekte tèt ou. Konsa n ap gen yon kominote ki respekte. Nou p ap pran, nou p ap bay. Avèk ou Johanne Guersin sou platfòm Info Salud.